Benediksyon pou ou nan non Jezi. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal ki gen lisans pou pratike sante mantal nan Florid, pastè legliz Love Kingdom, epi otè plis pase 30 liv. Vizite sit mwen an www.drfrantzlamour.com pou w ka dekouvri plis liv ak ansèyman mwen yo. Sa a se pati 7 nan seri nou an, 7 siy ki montre legliz ou a pou Satan. Finalman, men dènye siy lan, yon legliz ki mete plis konfyans nan chif ak estrateji moun pase nan Bondye, se yon legliz ki pou Satan. Pòl te fè sa klè, kwasans se travay Bondye, mwen te plante, Apolòs te wouze, men se Bondye ki fè l grandi, 1 Korentyen 3 vèsè 6. Legliz nan liv Akt la te grandi paske Senyè a te ajoute chak jou nan kantite moun ki t ap sove yo, Travay 2 vèsè 47. Yon legliz ki kouri dèyè kantite olye yo kouri dèyè prezans Bondye deja twonpe. Bib la di klèman san lafwa li enposib pou fè Bondye plèzi, paske tout moun k ap vin jwenn Bondye dwe kwè li egziste, epi li bay rekonpans pou sila yo k ap chache li ak tout kè yo, Ebre 11 vèsè 6. Yon legliz ki pa gen lafwa nan Bondye vin tounen yon òganizasyon ki mache sou kapasite moun, e se la a Satan pran kontwòl. Bondye sèlman ki konnen lavni, li menm sèlman ki ka fè sa ki enposib, epi se li menm sèlman ki bay vrè kwasans lè nou mete konfyans nou nan li. Men sa m ap mande w pou w fè, rete fidèl nan lapriyè, nan evanjelizasyon ak nan sèvis, men kite rezilta yo nan men Bondye. Mete konfyans ou nan li sèl, pa nan estrateji moun pou jwenn kwasans ki dire. Seri a rive nan fen l, 7 siy ki montre legliz ou a se pou Satan. Si legliz ou a manke pawòl Jezi, lapriyè, kominyon fratènèl, Sentespri, jenewozite, predikasyon sou Jezi, oswa konfyans nan Bondye, li an danje. Men gen espwa, Jezi toujou ap bati vrè legliz li a e pòt lanfè p ap janm genyen batay la kont li. Matye 16 vèsè 18. Swiv pou plis verite biblik. Pataje seri sa a epi vizite www.drfrancelamour.com pou antre nan yon relasyon ki pi pwofon ak Bondye. Rete fidèl, paske vrè legliz la se pou Jezi sèlman. Ekri nan kòmantè a, Mete konfyans ou nan Bondye ki bay kwasans lan. A la pwochèn!